Mwen te la, gen lòt ti kolòn te la, tout moun te la. Pawòl la pataje nan rezo a. Ou di a vwa w e videyo w la m gentan rasanble yo, ou di a vwa w ke ou sur ke se yon black ansyen mari w la ki voye nèg la vin pyeje w, se yon nèg ki annik parèt sou ou konsa, m wè tout moun pè pale. Sa k gen la menm? Etazini an te fasil konsa pou moun dawonn yon moun, anben m vin nan Etazini lè Etazini fini an, a moun pa ka pale? Ah paske m fèk vini m pral gen 2 zan m pral gen 3 zan nan peyi m pa ka ouvè bouch mwen pou m pale si yon moun atake m kounye a oh se yon imigran m ye close to djòl ala de twal kaka anben etazini sa twòp pou nanna m gade de chawony ah kounye a la se amerikèn ki depi kilè amerikèn te gen tout bagay sa la bon amerikèn bon ap sove kite peyi a kounye a mwen renmen yon moun ap atake m w ap bay manti w ap fè chawony moun pa ka pale. Because what happen moun pa ka pale? What de bi de ba de blo? Moun pa ka pale. Ebyen gen moun ki pèdi la ladyòl yo nan Etazini Damerik. Se pa menm Etazini an m te konnen an. Mwen vin m pran non Etazini sou chenn. Pase mwen m te konnen Etazini, moun gen dwa lapawòl. Lè yo akize w, ben ta konn sa, moun sa k rele Mendel lajistis la. Pa etone aprè si Mendel deklare inosan. Ou ka retounen ou wè e moun nan k pran prizon. Ou ka retounen ou wè moun sa k te eseye voye l nan prizon, moun nan ale nan prizon nan plas li. Paske nan lavi a gen sa tou. Nou tout ka selebre pa gen lòt bagay. E pa paske nou pi bon oubyen paske nou pi sen, se paske nou se yon bann ipokrit, nou rayi masisi menm de baz. Nou pa pi bon moun pase Mendel, paske lè Mendel ap fè kaka yo e nou k konsome kaka yo. Se nou menm ki gade yo e nou k pataje yo, se nou k voye yo ba li. Paske nimewo telefòn Mendel piblik, se nou menm ki voye enfòmasyon yo ban mwen e nou k voye yo ba li. Sa vle di le.